Men, ou di petèt lakapital nou ka jwenn li pi fasil. Kòman nou pral jwenn li? Kòman nou pral pase? Kot nou pral pase pou n jwenn pitit sa? Men non baby, Zo ap kapital avè nou, l ap kapital, paske m ap gen kontwòl li. Zo pral avè nou? Non, se pou m al. Talè, w ap pran Zo pou al met kay sè w la? Non, m p ap pran l al mete kay sè m nan. Pa bliye baby, Zo gen moun kapital. E li menm gon yon sè l ki rete tou pre sè m nan, kapital. M panse si m kay sè m nan, li menm li kay sè l la, l ap ede nou jwenn pitit la pi fasil. E m gen espwa sou li. Oh! Si Zo t ale m t ap kontan. Paske m pa ta vle Alouk touye l. Men èske ou pa wè l depi yè? Bon, m pa wè l depi yè. Depi lè m te fin pale avè l la, m poko wè l. Men m gen espwa sou li. Epi oke baby, pa gen pwoblèm. On sèl bagay. E pa soufle sa okenn moun sa. Oh, pou nou pa di dam nan sa? Ou kwè nou oblije di l sa? Fò nou di l sa. Dam nan bon moun, li gen sekrè. Non, afè Zo a. Afè Zo a, nou pa vle di okenn moun sa. Non, mwen menm avè w, si n ap kite lakay li, n ap di l sa. Men Zo, nou p ap di okenn moun sa. Ou konnen pou moun, pou pawòl pa rive nan bouch a lòt. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ok cheri. Ey! Zo, ou poko jwenn Manno toujou? Ouvè bouch ou pale avè m non! Manno, si w poko jwenn Manno toujou? Sa w gen Landa? M pa gen non, men m santi kè m fè m mal paske mwen depi maten m kouche, ou pa janm leve. Pitit, e pa leve m pa ta kapab vre pitit mwen, avèk yon fyèv la. Fyèv la tèlman deranje m, li fè tout pye m ban mwen mache m pa ka mache. Mwen oblije pitit fi m, e sa k fè m kouche la. Mwen pitit fi m, mwen santi w gen yon pawòl pou w di m. Mwen wont pou w di mwen. M pa wont non, men m santi kè m fè m mal e sa m pral di w la ou p ap santi w alèz. Ou konnen nou te di w ke nou pral anfème yon kay, men mari m vin fè yon lòt panse, li di konsa li prale kapital ansanm avèk mwen kay sè l la. Se pou sa. Wè l pa t menm vle antre la, m di non, fò nou vini pou n chita pou n pale ansanm avèk ou. Kòm dabitid, ou konnen nou pa abitye antre nan chanm kote w dòmi. Alout, sa w gen w ap dedouble konsa? M te gentan di w poze w deja. W ap just poze w epi n ap chèche jwenn yon kontwòl manno. Ah! Dedouble m ap dedouble? Zo! Avan yè la, mwen tande Landa rele m wi, avèk Manno wi. M konn Landa mouri, poutan Landa pa mouri vre non. Se prese vit la, chache Manno pou nou touye Manno wi. Apre sa si nou pa touye Manno la, lap met avè Landa la, Landa genlè pa mouri vre, m genlè te touye Landa men Landa pa mouri vre. Paske m tande vwa Landa menm. Ha papa. M pap deplase san ke ou pa gaya, ou pa fè mye. Ke fò Bondye fè w leve avan ke nou deplase. Baby, ban m kòb la non, m al achte medikaman. Ou pa bezwen kyete w non, sa se yon ti kòb yon zanmi m ale te bay mwen. Dakò, ou pa bezwen kyete w, m pral achte kòb mwen. Pa gen pwoblèm non pitit fi m. Dakò, men ok pitit fi m, m ap tann ou. Ok. Zo, apa m ap pale avè w ou pa ouvè dan w pou w reponn? Hein? Zo, apa m ap pale avè w ou pa reponn mwen Zo? Di non, m ap pale avè w, gade misye mesye! Oh, m ap pale a misye li pa reponn. Gade yon tenten mesye! Non! Ou bezwen Landa touye m? Gade yon tenten! Tann dat m ba w dlo bagay pou mwen. Se konsa kounye w vle m mouri. Ou mèt mouri zafè w men mwen m pa vle mouri. Hein? Gade yon kaka mesye! Misye bezwen m mouri vre! Aloud poze, poze Aloud monchè, poze. Ou konnen sa w fè Aloud, si se pa fouye l pa t ap pase konsa. Mwen di w yon bagay la ki tèlman enpòtan. Men ou di vi pa m pa enpòtan. Sa vle di vi pa w ki enpòtan, men kisa k ap fèt? Kòm, ok, kòm ou tire kou sou mwen, ou di m fò m fè w jwenn Manno, m ap fè tout sa k depan de mwen menn pou n jwenn Manno. Se sa wi, sa m ka fè ankò. Ou chonje ou di w ap fè tout sa pou w fè epi pou w jwenn Manno ban mwen. M gentan pale avè w deja. Ou pale ansanm avè m. Anben ok, pa gen pwoblèm. Si w wè ou pa fè m jwenn Manno la, gade. Mwen menm avè w dezòm pèl. Ou wè m te gentan sèmante deja? Zo. M pa kache di w. Ou wè m te sèmante deja? Fwa sa a, gade sou fyèl mwen w ap pase. M p ap sèmante ankò, men mwen m di w sa byen, sou fwa m ou gen pou pase la. Pèmèt derespektan. M pa ka bay nèg la fripi a regle yon bagay pou mwen kareman. Fripi ap jwe avè m, gade yon pèmèt derespektan mesye. Ok frè m. Bon, Junica, m te gen pou m te pale ansanm avè w, men kòm ou konnen ke m pa gen tan, petèt m ap kouri moute kouri desann, e demen si Dye vle m gen pou m soti, e aswè a ke m gen pou m soti ankò. Sa vle di nou p ap gen tan wè, e kòm nou nan wout la, m tou ap lobetya di w sa ke m gen pou m di w la. E men, kay la gentan vann. E se sèlman kòb la ki poko nan men m. Kay la m vann li avèk tout bagay ki anndan l. Tande? Sa vle di ke m vann li avèk yon bon pri, paske moun ki pral achte kay la, li tou asepte ansanm avè m pou l achte tout bagay ki anndan l lan. E sa fè ke m tou vann li ansanm avè l. Sa vle di ke ou pa bezwen pè, rant pa w la, m ap ba ou l, epi pou w ka fè sa ke ou vle fè ansanm avè l. Èske w tande? Yo, acho man. Anfòm wi fanmi. Monchè, m vin kote w la, frè m. E ou chonje nou t ap pale de afè retounen nan vil la, man. E kòm ou te di ou t ap prale tou, epi m te tou vin kote w pou nou te tou fè wout la ansanm. M pa konnen èske w prè. Yeah, Manno, monchè, m gen pou m al nan vil la vrèman vre, men e lòt semèn k ap antre, men jan w wè m te di w lan, m gon bagay m ap tann, e lòt semèn k ap antre, m ap oblije ale. M pa gen pwoblèm ou vann kay la non. Si se pou mwen, m pa konn afè w. Si se pou mwen, ou mèt vann kay la, ou mèt vin a tout rad sou ou, a tout bagay nan pye w. Si se pou mwen, ou mèt fè sa w vle. Mwen menm depi w ban m ti kòb pa m nan sèlman, mwen menm, m pa gen pwoblèm a sa. Paske mwen m pa gen lide ret isit la menm ankò. W ap ban m kòb pa m nan, m ap fin regle afè paspò m pou m ka lage kò m lòt kote. M pa gen lide ret isit la. Se pou mwen, ou mèt vann kay ou, achte yon lòt gwo kay pou madanm ou, vè madanm ou. Sa se afè k gade w. M pa konn anyen de ou apre sa. Bon, Denica, sa k pase w konsa menm? Bon, apa tout desizyon m pran, ou soti e dandi ou ye ansanm avè m? Bon, kòman pou m vann kay la avèk tout rad sou mwen? Hein? Sa vle di, ki plan w gen la a? W ap soti la a, kounye a si m pa t poze w kesyon sa a la, ou t ap soti la a san m pa konnen w. Sa vle di, jan m ap karese w la a, sa vle di ou gen bidjè w sere an kachèt la, ou pa janm di m non menm. Hein? Sa k ap pase w konsa, Jenika? Anbyen frè m, m ap devan w paske demen si Dye vle m prale paske m pa ka rete anpil men ou konnen jan nou te pale a frè fòk mwen ale menn. Anbyen frè m pa gen pwoblèm non devan mwen m ap vin jwenn ou. Jan m te planifye an ou konnen deja. Anbyen pa gen pwoblèm fò w pa ta mize menn paske ou konnen m gen pawòl avè w menn e m ap bezwen w menn. Non demen si Dye vle m ap vini. Alò demen si m ap fè yon bagay m ap tounen se vre. Anbyen ok pa gen pwoblèm frè. Dakò pa gen pwoblèm. Anbyen ok. Yeah. Mwen m pa konnen non, m pa konnen, m pa konn sa w ap di m nan. Si se te yon bon frè ou te ye vre ou te ka met tèt ansanm avè m, swa m pati oubyen w pati. Kòm se nan bouda fanm ou rete, pou al vann kay, pou al viv a fanm ou, m pa bezwen konnen. Dèyè mwen m fè sa m vle, ou fè sa w vle, m fè sa m vle tou. Antouka mwen menm, m pa konnen, m ap lage kò m yon lòt kote, kounya si w pa t konnen, kounya w konnen. Sa k gen la kouzen? Ou konnen nou anfòm. Kòman sa ye menm? Nou la, nou trankil. Monchè, M felisite w wi. Jis pou sa w fè pou fanmi an. Bon, m pa jis di pou Rebecca, paske se yon lonè l ye pou fanmi Rebecca. Pou, bon, jan w te di l la, m wè ou leve defi a vrèman. Pi souvan ou konnen, lè moun yo di y ap fè yon bagay, lè yo pwomèt yon moun ke y ap fè yon bagay, moun nan pa reyalize, li pa reyalize bagay la vre, li pa fè l pou moun nan. M te toujou met nan tèt mwen, ou ta fè l wi, men m pa t kwè a 100 pou 100. Bon, lè m vin tande ke w achte kay la. Bebe. Cheri. Sa vle di w pral avè m vre? M pa oblije rive. Nou prale. Epi al met tenis nan pye w la. Ey, jis avan, rele sè w la non pou di l ke n ap vini an. E vre, fò m te rele l. Paske fò w di l sa depi davans, byen petèt l ap byen fè ti manje pou mwen. Alo. Alo, sista. Oh, frè m cheri, kòman w ye pitit gason m? Mwen anfòm, mwen anfòm sista. Sista! Wi, cheri. Ah, nou pral deplase la wi. Ah, n ap vini? N ap vini. Bèlsè! Ebyen, pitit fi m cheri. M ap vini wi. Ebyen pa gen pwoblèm mi amor m ap kontan wi jan m t anvi pou m te wè w sa bebe m ap tann ou. Se pou nou di m a kilè konbyen tan nou ka fè nan wout wi pou nou ka jwenn mwen la epi tou pou m ka se mwen k pou resevwa nou. M tèlman anvi wè nou mwen k pou resevwa nou. M ap vini tati, ou konnen m pa konn kote a. Lè m vin reyalize ke w achte kay la, monchè, m chita yon kote m ap panse, m di a, ou pa nenpòt moun non. Aprè ankò, bon, m te rele kouzin. Depi lòt jou m pa avèk kouzin akoz m gen, m vin pa gen ti tan tou. E sa k fè m pa travèse lòt bò a kot kouzin nan. A sa, kòman bagay yo ye menm? Monchè kouzen, non, ou konnen, mwen menm avèk Rebecca, nou se yon moun ki, ya m ka di w, nou pral fè yon sèl. Sa vle di, m te jis, m vle fè Rebecca plezi a, m achte kay la pou li. Konprann? Sa vle di, ou konnen, m te nan yon sitiyasyon ke m gen bezwen yon timoun e gras a Dye, e Bondye ap fè nou genyen l. E donk se, m te gentan di nou sa. Mwen fè l, ou konprann? Ou wè kote w, ou wè kote w mare. Wi, sa vle di konsa, konsa bagay la ye, sa vle di, si m te gentan pwomèt m t ap fè l, m pa ka retrakte dèyè. Yeah, m konprann. Antouka, non, pa gen pwoblèm. Pou sa, ou pa bezwen remèsye m, paske m konn poukisa k fè m fè l, paske m renmen madanm mwen, m jis, m fè l onè, ou konprann? Yeah. Sa vle di, non, pa gen pwoblèm, e konsa, n ap jere bagay la, ou konprann? Monchè, m byen kontan, m felisite w anpil, men. Non, nou pa gen pwoblèm. Pa dekouraje non, papa, paske ou wè kote w mare, ou wè sa k ap vini. Non, non, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Yeah. Sa byen. Respè. Ok. M ap vini sista! Fè ti manje a kite pou mwen wi. Wi bebe map tann ou cheri m telman anvi wè w bon kounya w fèm kèm ap bat telman fò menm manje a m ka paka fè. Kòm m pa konnen konbyen tan n ap fè nan wout, Manno sèlman k ka di m. Sista! Ebyen ok cheri. Kite ti pen pou mwen wi. Ben ou renmen pen twòp. Ou konnen cheri fòm manje ti pen yo, ti pen yo gou menn pen. Ou konnen kay la pa janm manke pen. Ok sista ok map vini. Nou pral nou pral soti pou nou pral soti pou n ale. Ebyen ok cheri m nan map tann nou bebe m yo. Dakò sista nou pral nou pral soti. Ok map tann nou. Ou konnen nou pa gen telefòn, ou pa nou konnen nou pa gen telefòn. Nou pa pral o non kòm Manno konn kay la deja. Nou pa gen telefòn. Sista, te kwè m di w pitit la te pèdi. Lè n lè n rive n a pale de sa, n a pale de sa lè n rive. Ebyen ok cheri, ok pitit mwen, ok pitit mwen yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Nou p ap ka rele w nan wout la non, nou p ap ka rele w nan wout la non paske ou konnen nou pa gen telefòn. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Men m ap tann ou. M p ap soti, m p ap soti ankò. M ap ret la ap tann ou. M ap fè sa w renmen an kite pou ou. Dakò sista. E mwen, e mwen sista, e mwen. Cheri, depi se bagay mari w renmen, w ap renmen l tou bebe. Ebyen ok, ta byen. Ok cheri, ok bebe. Ok, al met bagay nan pye w. Sista, m si tèlman kontan pandan m vin la. Men sista, ou anfòm? Mèsi. Mwen m konnen avèk Jezi. Men mwen m tèlman sezi la. E nan foto m te konn wè madanm nan, ou gon bèl madanm. Ou pa bezwen timid cheri ou lakay ou. E kankou e frè m, e sè m ou ye tou. Wi cheri, ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen tris, ou pa bezwen wont, e kay manman ou ye. Pitit gason m se pitit mwen. Ou mèt fè kòmsi w te lakay ou, mete w alèz. Rele m jan w vle. Manmi, sista, bèlsè, jan w vle. Pitit fi m ou ye, ok? Wi sista, mèsi anpil pou tout sakrifis ou yo. Ou asèpte Manno vin la ansanm avèk mwen. Kote m te ye a, mwen te vrèman boulvèse anpil. Ou t ap mande m sa k pase m, men yè swa m pa t ko ka esplike w. M kwè m gen pou m pran yon ti tan pou m esplike w tout bagay. Pou sa k rive m nan vi m, m pa kwè menm lè m te pran yon jounen m ap ka esplike w pandan ke Manno te bò isi a. Men m di mèsi Bondye. Bondye te toujou la pou mwen. M pa gentan mouri lè konsa. E lè Manno ale andeyò an tou. Baby, m rele w nan telefòn ou di w pral lakay la, mwen t ap tann ou baby ou pa ale. Ou genlè pa padone m a tout kè w baby. Lè fini tou, e pa mwen ki te konn ap rele w nan telefòn. Kounye a m mèt kite mesay pou ou, ou p ap li mesay yo. Lè w li yo menm repons ou p ap fè m. Baby, kisa pou m fè pou ou padone m? Paske m santi ke depi lè bagay la fin pase an, jan w te avè m nan ou chanje bby. Sa vle di ou panse jiska mentnan kè m t ap santi m nan bon sans? Ou panse m t ap nan bon sans mwen? Menm si m ta santi m te ka padone w, men kè m poko bon mwen toujou. Pase jan m wè l. Ban m poze yon kesyon. Tankou ou menm avèk kouzen w sa a, ki bò nou kouzen sa a? Hein? Kòman nou kouzen sa a? De ki, tankou, pa egzanp, bon, èske se bò manman ou bò papa? Ban m esplikasyon. Kòman, ki, kòman l siyen? Ki sinyati l? Èske w ka ban m detay byen de kouzen w sa a? Hein? M ta renmen tande w. E lè Manno ale andeyò a tou, li pa mouri. M di Bondye mèsi. Se la tout moun konn ap di m gen Bondye, men se la m wè sa. Ou imajine w pou yon moun tiye w pou l mare w nan sak, pou l al jete w, e pou wè w retounen an vi ankò. Se sèl Bondye m konnen k konn resisite moun mouri. Men, m pa kretyèn. Bondye reyaji avèk mwen menm jan se te yon kretyèn. Sa vle di la, m wè Bondye gran nan lavi m. E to ou ta, fò m asèpte l nan lavi m kanmenm. Se tout bagay sa yo ki pase w lòt bò a epi m pa janm pa konn, bon m te ka pèdi nou toulède a la, m pa konn sa paske pa gen telefòn, pa gen kominikasyon. Sa vle di m mèt di la nou se moun ki mouri, se Laza nou ye, Bondye k resisite nou. Men ou di yon bagay la ki fò, mwen renmen l anpil. Ou di w pa kretyèn, pou sa Bondye fè nan lavi w, fò w aksepte l. Pa pran tan. Fè sa. Degaje nou timoun. E nou pa gen anpèchman pou nou sèvi Bondye. Asepte bon Jezi ou menm a tout mari w pou nou fè yon sèl chemen paske nou t ap pase nan sèl nan sèl wout la wi. Sa vle di èske se menm moun sa k t ap fè w mal la li menm tou k t ap tiye Manno tou? Oh baby, ou wè jalouzi w lan depase limit wi baby. Kòmsi ou pa fè m konfyans vre. Ok bebe, bon m ba w detay la. Li se pitit yon frè, mwen se pitit yon sè. Se sa k fè nou pa gen menm sinyati. M kontan wi baby, m santi w m santi w renmen m a tout kè w. Depi w ap fè jalou pou mwen, se paske w renmen m. Men bebe, pito w fè jalou pou yon lòt moun. Si w wè m ap pale avèk yon lòt moun, ok. Men pou kouzen m, non. Ou pa bezwen met negatif nan tèt ou, dakò baby? Men ou konn madanm ou renmen w. Jan m pral fè twonpe yon nèg m renmen, yon nèg m santi m fyè lè m avè l. Baby, ou konnen fanm ou renmen w. te amou bby. E ou wè jodi an, m pa pral lakay lan kite w cheri. Se depi avanzyè m manke, ou manke m baby. Waw, m anvi pran sant kò w, m anvi kole sou ou papi. Be. Baby. Wi sista, e jan w wè madanm mwen di w lan. E yo te kidnape m, menm moun ki t ap fè madanm mwen mal la, se li ki kidnape m. Men l te kidnape m, se Bondye t mete m deyò. E jou pa m nan potko rive pou m te mouri. Se, si e pa sa, si e pa Bondye, si pa t gen Bondye, m t ap mouri pou jou a. Epi madanm mwen tou, e menm moun ki kidnape m nan, li menm menm ki di li tiye madanm mwen. Pou li menm, li konnen l tiye madanm mwen. Men te gon Bondye anlè a. Madanm mwen pa t mouri. E te gen yon lòt pwochèn moun ki t ap pase, li wè madanm mwen, li pran li, l al lakay li avè l, epi men jounen jodi a men madanm mwen. Sista, lè m di w bagay yo anpil la, bagay yo anpil. Menm pitit la, moun ki kidnape m nan, ki t ap tiye madanm mwen an, li menm ankò t pran pitit la, li vann li avè yon moun kapital la la. Se yonn nan rezon mwen menm m vin kapital la, pou m ka jwenn pitit la, paske gen yon moun ki di m l ap ede m chèche pitit la. Moun kote l vann pitit la, a moun li vann pitit la, moun nan pa rekonèt li, men moun nan ap vin kapital la pou m ede m jwenn li, paske li, lè Aloud kidnape m nan, li esplike kiyès li vann pitit la. E yo fè m konprann moun li vann pitit la, e moun nan e bò isi a l rete, nan blòk la. Men m pa rekonèt li, men Bondye ap fè m jwenn li. Se yonn nan rezon ki fè m vin la plis rapid pou m ka jwenn pitit la. Baby, depi avanzyè ou manke m bby, ou manke m papi. Bby, ou konnen madanm ou renmen. Baby, manyen m non papi, ou serye? Bby, bby, jodi a ki manje pou m fè pou ou? Wè, jodi a m ap fè yon bon ti sèn pou ou baby. Baby, ou konn madanm ou renmen w, wè jodi a. Bon, tande. Kòm ou di m se kouzen w li ye, kounye a w ban m detay, pa gen pwoblèm, m pran l nan men w. Men gade, vrèman vre, m pa renmen sa w fè m nan menm. M pa renmen sa w fè m nan menm. Sa vle di ke pa gen pwoblèm ansanm avè w, m padone w. Men m ta swete sa pa kontinye. Non papi, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Wè, m ap tou klase kouzin m nan pou l rete nan limit li, pou m ka pa, pou w ka pa fè jalou ankò. Nou n ap prale papi? Anbrase m non baby, ou te byen manke m. Bon, n ale. N ale papi. Bon, pitit gason m cheri, m ap tande nou la franchman. M prèske, paske jan m ap panse la, se kòmsi m wè nou te mouri epi nou revini. Bon, pou afè pitit lan, Sèlman chèche konnen di depi yo baw non direksyon paske m konnen nou pa moun nan kapital la nou pa konn kapital la depi yo diw non kote a sèlman mwen menm m gen moun mwen map chèche l m pap menm bezwen dayè kote li a sipriz map bay map pran machin mwen m pral chèche m pral nan kay kote li a dirèkteman m pral chèche l. Vle di, lè w ap pale a moun nan, nèke fè l di w non kote a. Li pa bezwen di w ni non moun nan, ni anyen. Sèl non kote a. Epi, n ap chèche l, n ap jwenn li. Bon, si w te ka gen nimewo telefòn moun nan menm, nou ba l yon apèl, epi pou nou gen nimewo l, epi nou chèche l. N ap jwenn li. Moun nan ap vini demen menm. Moun k ap ban m enfòmasyon an, l ap vini. M ap pale w de moun ki gen pitit la. Non, nou p ap jwenn li. Nou p ap jwenn nimewo sa. Men n ap jwenn moun nan. Depi wè nou, depi nou, depi yo di nou nan kapital la, lè sitou yo di nou nan zòn bò isi a. Wi, nan kapital la. Ou konprann? E, non, n ap jwenn li. Depi nou konn non kote a. Sèl bagay piga nou di moun bò isi an sa, pou si moun nan ta la pou l pa retire kò l. Epi n ap rive sou li. Nou pa ka pèdi pitit la. Bee, kòman w pase jounen an? M panse ke fò w gentan wè m anfòm baby, ou vin lakay mwen jodi an. Tande. An palan de sa, ou konnen tout jou ke nou te pase, nou te nan kont la, m pa t santi m alèz menm. M te gentan santi sa, papi. Pase ou konnen ke m pa t santi m te nan bon sans mwen. An palan de sa, bby, pou jan ke m wè ou bèl la, fèmen zye w. Sipriz! Waw papi ooh Koulè prefere m ankò baby ou pote pou mwen an. Tande, tande. Se pa sèlman ou wè sa ke ou wè m pote pou ou a, se pa sa sèlman m gen nan kè m pou ou. M santi sa baby. Pou tout otan ke mwen menm m fè nou pa pale a, e pa sa ke m ta pot pou ou. Poutèt m te anvi ou. Ou te fè m, ou te manke m. Ou te manke m anpil. Waw, m te santi sa papi. Be, ou konnen ou fè m vin pi renmen w. Ou te vrèman manke m wi papi. M wap pale de ou menm. Ou wè wap di pou nou fè ti fache ankò non baby non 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 si nou fè fache ankò wap map mouri baby. Non, m wè w vin pi bèl e sak fè e sak fè m di w sa. E non sèlman de vin pi bèl genlè sik la genlè ogmante wi. Baby kontwole w pat dezòd konsa non. Non, enben manti m fè? Ou pa fè manti men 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 kontwole w kontwole w baby. E lè w vin byen gade. Lanbi a gen dwa vin pi gou. Oh Bebe wap banm dezòd la wi. Anben papi sil pi gou wap wè. Pase kwè m panse ke aswè a nap byen pase papi. Pou tout ti tan nou fè nou pa pale yo. Anben jan m santi m la pa gen tan ankò non cheri. Baby oh al benyen papi non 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 al benyen al benyen. Ou konnen pitit la renmen lè w santi bon. Sa vle di m pa santi bon non. Al benyen papi, ou sot mache, ou gen ou swè papi, ale ale. Papi, ou genlè santi w mare pou sa m di w la. Bon m kòmanse enben. Ou gen chemizèt? Zo, apa w rele m la se ou menm sèlman m wè la? Kot Manno? M pa kwè w ta rele m la pou m vin la pou granmesi, m pa janm panse bagay sa. Pou w ta rele m pou m kite sèvis mwen epi pou m vin la pou granmesi. Zo, apa m ap pale avè w ou pa reponn mwen Zo? Di non, m ap pale avè w, gade misye mesye! Oh, m ap pale a misye li pa reponn. Gade yon tenten mesye! Non! Ou bezwen lè m detwi m? Gade yon tenten! Tann dat m ba w yon bagay pou mwen, se konsa kounye w vle m mouri, ou mèt mouri zafè w men mwen m pa vle mouri. Hein? Gade yon kaka mesye! Misye bezwen m mouri vre! Wi, madam m te di w vini la, pou m te ka fè w jwenn Manno. Kòm nou dizon e konsa n te pale. Manno la, l ap vini talè. Yo, al ou poze w, m pral ba w Manno, ok?